Oh, kiyès moun sa? On foto paspò m vin fè. Oh, on kliyan. Oh, byenveni, byenveni. Monchè. Kòman bagay yo fèt la menm? Bagay yo, ou konnen tout bagay moute menn. Bagay yo moute kounya. Men yo moute, yo desann tou. Non monchè, bagay sa, ni nou pa fè pri. Foto paspò a bay li te konn fèt 1000 goud, kounya l moute 1500 goud. Paske papye ki enprime paspò a, bagay sa. M bezwen ijan, fò ta fè rapid wi. An ijan? Wi. Kare kò w la bay. Kòman fè la? Non, m ap retire dèyè a. Non monchè, e pa konsa bay. E mwen k ap ranje w. Talè, talè, fò m retire bagay la an tèt. Non monchè! E lontan bagay sa te konn fèt la. Wè kounya papa, foto paspò fè l jan w vle. Stil bon. Fè stil. Fè stil. Konbyen foto paspò w ap fè? M ta renmen gen 3 paspò. 3 paspò? Wi. Sa fè 1. Ban m yon stil. Sa pa prale, chanje l, chanje l. Sa pa bon, sa pa bon menm, chanje stil. Sa pa bon. Yo pa t met sa sou paspò, ale, yon lòt stil. Ah wi, ou fout bon ou menm. Fon ti lonje tèt ou vini. Lonje toujou, lonje toujou. Tèt ou, tèt ou ap lonje. Ya ou bon la. Ah, ah, wi, wi, ah, ay, ay, ay. Sa fout bon nèt. Fon ti kado konsa. Sa w ap mete sa sou twazyèm paspò a, non de baz? Ok. Ou bon, wi? Ebyen n ap pale non de baz. Pa gen pwoblèm. Ou bliye kòb la. Nou pap ka devlope foto paspò a non si w pa bay kòb la baz. No, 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 no.